Bonjou, bonswa, e sa depan lè nou pral gade videyo sa. Jodi a, m trè kontan ankò yon fwa pou m antre lakay nou. M ap salye avèk tout fanatik mwen yo, tout moun ki gentan abòne avèk kanal YouTube sa, e sa yo ki gen pou abòne espesyalman nan videyo sa. So, e non pa mwen se Evens Jean Louis, ok, sou kanal YouTube sa nou fè plizyè bagay, espesyalman nou fè tutoriel, men pafwa nou konn montre w seri de aktivite tou. So, si n ap gade la, n ap wè la, sa se yon je ki genyen. So, pa bliye, je sa se isi Chili ke mwen grabal videyo sa. So, e jodi a m pral montre nou anpil bèl ti bagay. So, diran e fèt drapo Chili a ki te sot pase septanm dènye la. So, jodi a ankò, e mezanmi, e nou lakay nou, nou avèk Even Jean Louis. So, n ap gade la, sa se yon sòt de ti avyon, epi moun yo ap jwe, y ap mete kòb, gen pati ble, gen pati wouj, gen pati blan, ok? Kote tèt avyon an kanpe a, se moun sa yo ki genyen. Ok, pa egzanp, nan limyè sa, sa, li gen plizyè limyè, ok? Limyè ki rete limen an, se moun sa yo ki genyen. So, n ap gade gen lòt je ankò, sa se kote ke y ap ba w, ou bay yon kantite kòb, epi yo ba w yon nonb de, yon sòt de ti bagay ki fèt tou won, epi w ap voye l, pou ke li, si l tonbe anndan tou, anndan tèt diven sa, epi w ap kapab ale avèk diven an. So, se konsa aktivite sa a fèt isit Chili. So, m ap remake nou e pa bliye abòne avèk paj Facebook mwen an tou ki se EJ Créateur. Ok, sa yo se seri de moun ki la ki pou pran kòb nan men w epi k ap ba w sòt de bagay sa yo pou ke w kapab antre nan je an. Ok, je sa vrèman amizan. Ok, so, m te eseye, men m pa t ka rive achoun e lage l anndan tèt e boutèy la afen ke m te kapab ale avèk yon boutèy diven lakay mwen. So, men de tout fason m te eseye kanmenm. So, e konsa sa ye. Abòne avèk paj Facebook mwen an, abòne avèk paj YouTube mwen an, afen ke n kapab toujou jwenn videyo m yo chak lè mwen lage yo. Evens ansanm avèk nou, nou lakay nou, mesdames et messieurs. E sa se isi Chili. N ap vibe, nou vin nan yon bèl aktivite, bèl moun, bèl bagay. So, sa rèd, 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 rèd. So, se yon peyi ki vrèman bèl, espesyalman vil sa ke mwen ye a. So, m konnen gen anpil moun ki te Chili, ki ale, ki pran wout la. M konnen, yo konnen kote ki bèl nan Chili, yo konnen kote ki lèd. Tout peyi gen kote ki bèl, gen kote ki lèd. So, se vrèman, so, n ap gade yon dam, dam sa vire devan kamera, l vire bò isi, li genlè se pou m te kapab filme l. M mande sa dam sa genyen, m pa konn si sa l ap montre konsa ki fè l ap plede mache, monte desann konsa. Ok, sa n ap gade la byen. E sa se yon lòt pati nan je an. Ok, sa li menm li pa pote limyè. Ok, devan tèt ti avyon sa gon yon ti bagay, depi ti avyon an kanpe, ok, li gon ti tèt devan, ti tèt ki rete a, depi l tonbe sou koulè a, se moun sa ki gen. N ap gade la, se pati ble yo ki gen. Sètadi tout moun ki te jwe sou ble, y ap peye yo kòb yo. Genyen, si w tonbe sou jòn, y ap peye w doub. Ok, so, y ap fin peye tout moun, si ke w pèdi, yo pase ranmase kòb la. Se yon je, li pa fasil e li pa difisil tou. Ok, paske se yo jis vire ti avyon epi sou sa l kanpe a moun yo ki gen. Ok, ann swiv, ann swiv, ann swiv, tout moun ap jwe. Pandan l ap vire a, ou kapab mete kòb ou pou ke ou jwe. Si w jwe 200 peso, y ap ba w 500 peso, y ap ba w 400 peso, m kwè, wi, 400 peso. Ann swiv sou kisa l pral poze pou n wè kiyès k ap gen. Wè, n ap remake l gen yon ti bagay devan. Ya, li tonbe sou wouj. Sètadi tout moun ki te jwe sou wouj genyen. Si w pa t jwe sou wouj, ou pa genyen. Wi, se konsa. So, jwèt sa li te vrèman amizan. E so, m te gade l, m pran ti plezi m tou ap filme osi, tou sa. So, ann swiv dènye pati sa. Wè kijan moun yo ye. Ja, e sa se yon lòt pati. Nan pati sa, m t al aprann tire. M t ap tire. Ok, m t ap aprann tire. Se premye fwa m kenbe, te met yon zam jwèt, yon zam. se pa zam reyèl. Ok, m te kenbe yo nan men m, yo t ap ansenye m kijan pou m kalgal, ok, kijan pou m chaje zam nan. Ok, kounye a la mwen menm, misye fin ansenye m, li di pou m mete tout, pou m mete l desann nèt, yon ti, yon sòt m te bay kòm yon ti flè. Kounye a la mwen menm, m ap vize la, mwen pral met bal deyò. So, ann swiv, ann swiv, ann swiv. Yeah. Kounye a la, m ap vize la, m wè èske m pral byen lage. Kameramann nan ki t ap ban m imaj, so, m tire deyò, frè, m tire deyò. Kounye a la, m pral retounen fèmen bal la, m pran tèt la, m koube l, ok, oubyen m kase l nan yon fason. Kounye a m ap chaje. Men chaje l la, li pa, se pa grenn ou kapab chaje. Vwala, m chaje l la, m chaje l la. Ok. Si n ap remake la, n ap gade prè nan ti bagay ki fèt an kare sa, oubyen an lozanj, kare, wè. Li gen seri de ti pwen ladan. Si m tire nan pwen yo, lè sa m gon kado ki ap ban mwen. Men si w pa fè l, ou pa ladan. Ann swiv, ann swiv. M tire deyò ankò. M tire deyò. Woy, sa k ap pase konsa, mezanmi? Oh la la, oh la la, oh la la. Genlè p ap pran, m genlè p ap ka fè pran kado sa jodi a non. Chaje. Mezanmi, abòne avèk paj YouTube mwen an ki se Evens Jean Louis. Abòne avèk paj Facebook mwen an ki se EJ Créateur. So, nou gen plizyè aktivite ke nou vle fè sou kanal yo, sou paj la, men e tan, nou gen yon pwoblèm tan k ap kraze nou. Lè pou nou ta pibliye videyo, lè pou nou ta fè seri de bagay, tan pa ase, tan pa ban nou pou ke nou kapab fè tout bagay sa yo, ok? E la gen plizyè jeu, ok? Gen, n ap gade ti mamit sa yo, yo ba w 5 ti boul, si w tire 5 ti boul la, ou jete tout ti mamit sa yo, lè sa ou gen yon kado. Men, jan nou wè l la, l pa anyen ki fasil. Ok? Ja, m fin tire, kounye a la, m pral oblije, misye ap montre m kote ke m tire yo, m tire. M pa tire yo nan pwen yo. M peye frè m, kounye a m lache. Kounye a la, m pral yon lòt kote. Kounye a la, m pral pete boutèy. Ya, pati sa m pa t konn kijan m rechaje sa, sa se yon lòt fason. Li gen de bò, kounye a m te mande kijan, ki bò pou m mete, ki bò k devan, ki bò k dèyè. Kounye a, ok, misye di m sa se bagay. Kounye a la, m ap ranje m la, m pral tire kounye a, m pral fann boutèy. M pral wè sa k pral pase la. Fann boutèy, kameramann. Kameramann, byen jere m, met kamera sou mwen. Ok, m rechaje ankò, m rechaje ankò, m pral wè sa k pral pase la. Pafwa m di, èske e zam nan k pa bon, sa k pase m mwen m pa ka fann boutèy. Ann swiv la. Deyò, deyò, deyò. M pa frape boutèy ankò. Oh, m genlè pa fò nan vize, genlè sa. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Ya, an m pran chans mwen la ankò. Pral wè sa. Oh, m frape boutèy la. Ya, m frape l men l pa fann. Wè, wè. Oh my God. Ya, se fini, m pral nan yon lòt jeu. Nan jeu sa, yo ban gen 5 ti nounous, yo ban m 5 ti boul. Ok, si m frape 4 atè, m ap gen chans pou m ale a yon kado. Men sinon, m p ap ka ale avèk anyen. Se te yon plezi pou ke mwen te la ansanm avèk nou. M espere ke nou te renmen ti bout videyo a. Sa, n ap rewè nan yon lòt videyo avèk Evens. Ciao, ciao.